Salut, bonjou, bonswa medam e mesye, kòman nou ye? Jodi a nou tounen avèk yon lòt videyo pou ou e ki gen menm tit, alò ki baze sou detay pou tramite reyinifikasyon familyal e anplis tèl ke lòt kategori de viza ki egziste kote ke ou ka solisite, nou pa janm konnen paske pral gen yon moman ki pral rive kote ke pral gen yon chanjman de gouvèneman, nou pa konnen kòman sa ka ye, jis pou kapab pwofite ti tan ke ou kapab, otan ke ou kapab, epi pou jis ou kapab fè fanmi ou ke ou vle rantre isi vin viv avè ou nan peyi Chili kapab rantre. Pa bliye, nan videyo pase a nou t ap pale de reyinifikasyon familyal ki se youn ki gen yon pwen de limite. Sitou pa rapò avèk minè, minè yo, menor de edad. Sa vle di, e moun ki genyen, se timoun ke w ap fè rantre nan reyinifikasyon familyal la, e ke timoun sa yo gen yon limit de aj ke yo dwe rive. Pa bliye, depi timoun nan rive 24 an, li p ap kapab patisipe nan kategori de viza reyinifikasyon familyal. Pa kont, toujou egziste de lòt kategori de viza e pou kapab fèt epi pou moun ou an ka rantre vin jwenn ou nan peyi Chili. Gen anpil moun ki fè l, gen moun ki retire kèlke grenn aj sou laj timoun nan epi li kite l nan menor de edad pou l kapab patisipe nan peryòd, kòman n ka di, de reyinifikasyon familyal avèk menor de edad. Men poutan, tout sa pa ta bezwen, se pa sa sèlman ki egziste. Gen anpil lòt kategori de viza, se sa m vin ap pale w la a, malgre m p ap gentan ba w tout detay, men kanmenm m ap gentan di w enpe. E kote ke w ap ka fè yon viza de travay, pa vre? Ou kapab fè yon viza de etidyan pou timoun sa a. Anplis, ou kapab fè yon viza pou li tou, ou ka solisite yon viza aktivite ekonomik. Alò, aktivite ekonomik, men ladan l w ap jwenn aktivite relijyez. Alò, dikou, se sa. Ou konprann? W ap ka fè l pou li. La a, yo pa bezwen anpil bagay. Yo pa mande twòp egzijans de papye. Okontrè, yo mande plis piti papye. Pa bliye sèlman si moun nan genyen 18 an, moun sa ap bezwen kazye jidisyè l anba a, epi li bezwen paspò l pou ka fè sa. Kazye jidisyè epi paspò. Kèlkeswa moun nan ap vin etidye isi, si moun nan ap vin etidye isi, moun nan ap bezwen yon sètifika nan yon enstitisyon ki bay li isit, yon enstitisyon edikasyon, e l ap bezwen sètifika matrikula l, epi l ap bezwen, alò, youn nan yo, sètifika matrikula, de matrícula, oubyen certificado alumno regular. L ap senp bezwen. Epi apre sa, moun k ap fè solisitid la pou li a, moun k ap solisite viza a pou li, l ap gen pou l pwouve mwayen ekonomik li. E se la a ki pa gen anyen anplis. L ap pwouve mwayen ekonomik li anplis avèk yon kalta ki se declaración jurada de expensas. Epi tout bagay oke. De mèm, de lotre bagay, pou kontra travay yo, m ap tounen e kite anba kòmantè, e nan ba de kòmantè a, kite kèlke kesyon w ta vle poze m. E n ap tounen pou n ba w repons. Pa bliye nou chita kò nou isit nan Cerrillos, nan sant entènèt God is Good Always. Nou chita kò nou nan Cerrillos, nan Ame e m p ap di America Indígena, petèt se yon referans, men se Los Dominicos 241 anndan komuna Cerrillos. M pa konn ki kote w ap viv, men ou ka sèlman rele m epi m ap ba w detay. Si se yon konsilta w ap fè oubyen yon kesyon w ap poze, yon enfòmasyon ke w bezwen, m pa gen pwoblèm ke w rele m annatandan. Paske petèt lè nou pale, sa ka fè nou, se sa k ap mennen ke nou rankontre tou. Ou ka rele m, ou ka ekri m sou WhatsApp nan 9 36 77 11 58. Pa bliye 9 36 77 11 58. Reprezantan se Frè Marcel. Bondye beni w, a la pwochèn.